3 boul cho, 3 boul kraze bank pou tiraj maten 25 desanm 2024 lan. Fanatik yo, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm, mwen espere ke tout bagay kòrèk pou nou. Donk, m ap di kreyatè la mèsi paske li pèmèt ke mwen kapab prezan la pou m pote boul cho pou fanatik mwen yo nan dat sa ki se 25 desanm lan e ke fanatik mwen yo kapab prezan pou y ap enjoy boul cho avèk Ti Tato 509 nan bèl jou sa la zanmi m. Donk fanatik yo, wi, nou dòmi, nou leve, wi, n ap fete. Because nou nan 25 desanm. Sa se moman pou nou fete. Donk pa gen manti nan sa. But nou konnen nou pa ka fete san kòb. Ou konprann? Depi ou di fèt, ou di kòb. Donk la fanatik yo, yè nou kapab konstate ke bòlèt la li menm li fè afè pa l sou nou paske non sèlman n ap tann yon maryaj yè, yo bay Tennessee pran l nan men nou, sa se youn. Tennessee pran l. E nan aswè zanmi m nou panse y ap ba nou 39, yo ba nou 38. Donk, e erezman, m te di nou, 29 s on boul ki pou nou veye nan New York ankò. Apa de 2 boul mwen te bay yo. Donk, se sa k fè nou kapab di ke nou pa pase blanch, jounen yè a blanch. Men zanmi m, ou wè toutotan ke m poko jwenn sa m bezwen an la, m gen enpresyon se konsa, jan nou wè m kanpe a, se konsa m ap kanpe. 2 boul, 3 boul. Jiskaske nou frape nèg yo epi m retounen nòmal. Because nou bezwen sa. Ok? So, m ap pote boul yo pou nou la, m ap pote yo a tout presizyon, but m ap senplifye bagay yo. E m konnen gen anpil nan nou ki renmen l konsa. Ok? Donk la zanmi m yo, nou menm ki fèk ap fè konesans avèk Ti Tato 509, se yon gran plezi pou mwen pou m di nou byenvini nan fanmi an. Meyè fason pou nou rete konekte avèk Ti Tato 509 se abòne, aktive klòch de notifikasyon nou, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, de fason aske chak fwa ke m ap pataje boul cho, m ap bay rezilta yo an dirèk, ou kapab toujou notifye. Ok? Donk la fanatik yo, nou menm ki renmen travay la, e ki renmen l a tout kè nou. Ok? So, chak fwa ke n ap gade videyo m yo, like, j'aime videyo yo. M renmen wè lè nou fè m santi ke nou la avèk mwen nan travay la. But si w renmen travay la reyèlman, pa ezite fè m santi sa paske se like la ki la, ki montre sa. Donk, ti pous la, peze l. Ok? Peze ti pous la, fè m santi ke w la avèk mwen. Nan espas kòmantè yo, kite yon kòmantè ki pozitif si w renmen travay la. Ok? E answit, pou nou kapab sipòte travay la, but n ap pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, n ap pataje l nan gwoup Facebook, WhatsApp, Telegram, de fason aske plis moun kapab vin enjoy travay la avèk nou, ok? Donk la fanatik yo, san pèdi tan, e n ap antre nan vrè sijè videyo a, men sepandan, m pa ka pase san m pa envite nou menm ki ap jwe bòlèt an Ayiti, pou nou toujou fè fich nou nan Avantaj Pa m, pi gwo bòlèt ki gen an Ayiti a. N ap telechaje aplikasyon Avantaj Pa m nan, ok, n ap enskri sou li. Lè n ap enskri sou aplikasyon Avantaj Pa m nan, n ap antre kòd parenaj 14 74 12 74 pou nou kapab jwenn 50 pwen gratis pou nou fè fich nou. Donk, nou menm ki ta renmen antre nan VIP Ti Tato 509 la, nou kapab ekri m nan +1 809 205 70 83. Ekri m pou nou kapab genyen plis enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. Pa bliye lè w nan VIP Ti Tato 509 ou jwenn mwens boul e se si w jwenn boul ou avèk presizyon nan ki tiraj pou jwe l. Ok? Donk la fanatik yo, nou menm ki Etazini k ap jwe bòlèt, ok? Toujou fè fich nou nan Sami Loto. But ou menm ki pa gen bank pre w pou fè fich ou. Ou menm ki pa gen yon bank de konfyans pou fè fich ou. Ebyen, Sami Loto se solisyon an. Ekri Sami Loto nan +1 914 505 15 34. Ekri Sami Loto zanmi m pou kapab fè fich ou, ok? Donk la fanatik yo, pwent loto ke nou gen pou maten an la, se 3, 7, 9. An pasan guys, m pa ka ale pi lwen san m pa swete chak grenn nan nou k ap enjoy videyo sa avè m yon joyeux Noël. Peu importe e sa e ki ap travèse w la zanmi m, but m panse sa moman sa se moman pou fè kè w kontan paske nou pa twò lwen 2025. Ok, but fè kè nou kontan e bliye pwoblèm yo e pandan yon ti moman epi pou nou kapab rejwi, ou konprann? Fè kè w kontan zanmi m paske jodi an la e m vle di w sa e lè kè w kontan e pwoblèm nan gen plis posiblite pou l rete lwen w. Kwè m si w vle. Men peu importe sa w ap travèse a, depi kè w kontan, pwoblèm nan ap fè yon ti kanpe. L ap fè yon ti kanpe kote l ye a. Ou konprann? Antouka, E ann ale, e nou genyen pwent loto nou ki se 3, 7, 9. Se 3 chif sa yo ke n ap kenbe la pou nou fè pwent loto. Ebyen la fanatik yo, nou genyen loto 3 chif sa yo ke n ap veye pou mwen. N ap veye 9, 9 51, n ap veye 2 41, n ap veye 9 85. Ok? Donk ann pase avèk 3 grenn boul ke n ap kanpe avèk yo la pou maten an la. Premye boul nou gen la fanatik yo se 64. Nòmalman, nou gen 14 ki rale 64. Sa se premye bagay pou nou konnen. Anpil fwa, 29 konn moute avèk 46 64 tou. Sepandan, n ap konstate ke yè swa yo bay 97 premye lo, yo bay 13 premye lo. Donk, otomatikman, 2 boul sa yo tonbe, yo fè premye lo, fòk nou kapab fè alizyon avèk 46 64. Sa se premye bagay pou nou konnen. E dezyèm bagay ki vin pase, se ke yo bay 14 41, donk boul sa yo, yo repete. Ou konprann? Yo repete. E nou pral vin gen 47 ki fè dezyèm lo la, 47 fè dezyèm lo, donk sètadi si nou mwens 1 nan 47 ap rete egzakteman 46. Donk fanatik yo, mwen panse ke 46, 64, se youn nan boul la ki move anpil, e sesi nou ta sipoze veye lan Georgia avèk Florida. Ok? E nou genyen la fanatik yo 3, e alò, dezyèm boul nou la a, dezyèm, wè, boul sa move anpil zanmi m. Dezyèm boul sa l move anpil, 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 anpil. Byen ke li parèt tankou yon boul retounèl, men se yon boul dat di jou zanmi m. Se sa k fè m ap tou pwofite di nou la, si toutfwa l pa tonbe maten zanmi m, n ap veye l aswè tou paske se yon boul dat di jou. E se kwè ke yo frape l aswè. Ou konprann? E konsa tou, si n ap pran nan dekabès, ou mèt kwè m se li ki ta sipoze fè dekabès la. Si n ap pran nan boul repete, se li ki ta sipoze ba nou boul repete a. Donk 15 51, se yon boul la ki move anpil. E paske lè n ap gade la, n ap genyen 38 ki rale 15 51. E si nou pran revè 41, ki se 14, nou fè plis 1 sou li, l ap ba nou 15. Si nou fè plis 2 sou, si nou fè plis 2 sou 13, l ap ba nou egzakteman 15. Si nou fè plis 1 sou 14, ki fè dezyèm la, l ap ba nou 15. E pa bliye, 04 40 rale 15 51. Donk sa a, nou klè sou sa, zanmi m, pa gen deba sou sa. Bon, kounye a la, lè nou pral janbe nan Georgia, n ap genyen 97, 97 konn monte avèk 15 51. Anpil, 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 anpil fwa sa konn fèt. Donk fanatik yo, m panse se yon boul la pou nou plis veye pou mwen nan New York. Byen ke se yon boul dat di jou, li pa gen tiraj espesifik, but mwen menm, mwen oze di nou veye l nan New York paske nou wè e tout kondisyon yo deja sanse reyini pou l tonbe nan New York. Ok? Donk la fanatik yo, nou gen dènye grenn boul la la ki se yon boul retounèl ki se 14. Donk, an efè, m t ap kanpe avèk 2 grenn boul. Nou konnen abitid la deja paske se toutotan m poko jwenn sa m bezwen an, so m ap still kanpe konsa. Men lè m wè 14 la kapab retounen, paske fò m di nou sa, n ap pran nan boul retounèl maten an tou. Donk, mwen di 14 la, e l ap difisil pou m pa tounen avèk li. Donk, pou se fè, 14, n ap veye 14. Ni nan Florida ankò, ni nan New York. Sepandan, kòm li deja tonbe avèk 07 tou, se sa k fè nou kapab plis aksantye sou li la, paske lè nou genyen 13, nou fè plis 1 sou li, l ap ba nou 14, nou genyen 40, fè plis 1 sou li, l ap ba nou 41, e yo deja ba nou 14, 41 lè de kote, donk sa a, li deja montre ke se yon gwo bagay k ap fèt, ou konprann? E vin jwenn ankò 07 rale 14, 41, alò li fèt 07 rale 14, 70 rale 41, e 47 pote egzakteman 14, 41. Donk, m panse se yon boul pou nou retounen veye la fanatik yo paske li tonbe twò konplè. Ok? Donk la fanatik yo, an nou pase avèk maryaj yo ki tout oto 4 chif. Maryaj sa a, e n ap veye l pou mwen fanatik yo. Nou kapab neglije tout lòt maryaj yo, men maryaj sa a pa neglije l. 64 20. E sesi vire l pou mwen. Si w kapab fè l fè l 4 maryaj, fè l fè l 4 maryaj. But ou menm ki kapab box li, box li. Ok? 64 20. Pa neglije maryaj sa pou mwen, frape maryaj sa trè fò pou mwen. 64 20. Dezyèm maryaj ke n ap veye pou mwen la, n ap veye 30 pa 95. Ok? 30 pa 95, e n ap veye 92 pa 30. N ap veye pou mwen 64 pa 14. Ay, 63 pa 14, eskize. 63, paske 63 li gen posiblite pou l tounen, donk nou konnen. M just vin avèk li nan maryaj. E 63, n ap veye li pa 14, paske, wè maryaj sa li bèl anpil pou Florida, zanmi m. Ok? Li bèl anpil pou Florida. Ebyen la fanatik yo pou nou fini, n ap kenbe 14, 30 pou mwen. Ok? 14, 30. Donk, fò m di nou sa la fanatik yo, nou wè 14, nou di nou veye l nan Florida avèk New York la, nou kapab plis veye l nan Florida, ok? Donk, guys, se konsa n ap kanpe avèk afich an la, guys. M ap swete nou siksè. E nou konnen, fòk nou fè koze, ou konprann, paske nou konnen jodi a 25, fòk nou sòti, fòk nou enjoy nou. Antouka, e bye bye fanatik yo, e mèsi paske nou rete enjoy videyo a jiska lafen, chwazi kite yon jèm, pataje l. Bye bye, n ap kwaze nan live rezilta pita.